deja bon dimanch. Se Esperanta Gedelas ki ankò yn fwa antre lakay ou. Mwen vini presizeman pou mwen remèsye tout moun ki deja gade premye epizòd mini pwojè ke m te anonse nan ti live ke m te fè dènyèman an, ki se L'esprit, l'âme et le corps. Mèsi a ou menm ki gade l, ki apresye l, ki pataje l, ki kòmante l. Mèsi a ou menm tou ki pral monte sou YouTube epi ki pral gade L'esprit, l'âme et le corps. Objektif ti videyo sa a se pou chak moun ki kòmante anba premye epizòd lan e ki panse ke Entre deux mondes nou fini l oubyen nou pap kontinye l. Se poutèt sa mwen fè ti videyo sa, pou mwen kapab raple tout moun nan dènyè live ke m te fè a, mwen te anonse nou pou kapab konble atant nou pandan n ap tann lòt epizòd Entre deux mondes yo, staff la deside lage yon mini pwojè pou kenbe nou an atant. E se sa ke nou fè. Donk m ap raple tout moun ke Entre deux mondes, nou pa rete konsa, nou pa fini l, ou dimwens nou pa kanpe sou li, men nou te di l deja, vu avèk konjonkti peyi a, nou te oblije fè yon ti kanpe nan tounaj yo akoz de konjonkti e deplasman ke l te mande nou. M espere tout moun klè, m espere tout moun konprann. Mwen swete tout moun al enjoy premye epizòd L'esprit, l'âme et le corps, epi rete la, paske semèn pwochèn, si Dieu veut, n ap genyen pou nou jwenn Entre deux mondes ke n ap mande depi trè lontan. Mèsi tout le monde, mèsi pou lanmou nou.